kanpe sou Seyè a, Seyè a pral mete w deyò. E lè l mete w deyò, l ap geri w de enfimite w yo. Nonm nan, pandan l atè a devan tanp lan, Pyè pase, Jan parèt, e pa t gen lòt moun ki te parèt, paske nonm nan, jou l la rive pou l geri, jou a rive pou l kanpe. Alelouya! Sa fè m konprann, alelouya, jou pa w la rive, se pou w sòti nan sitiyasyon w ye. Jou a rive, e se avèk lapriyè w ap sòti. E ou menm zanmi, m pa konn depi konbyen tan ou gen pwoblèm, depi konbyen tan kalamite nan kò w, depi konbyen tan traka ap manje w, men aswè a m konprann yon bagay, Bondye kapab mete w deyò menm jan avè m. Ha! Lè Pyè gade, Pyè foure men nan pòch, Pyè pa gen kòb. Jan pa gen kòb. Li pral di nonm nan, kounye a menm nou pa gen lajan pou n ba ou, men nan non Jezi de Nazarèt, leve e mache. Ayayay! Leve e mache. Ou menm k ap tande m, k ap gade m, leve mache kounye a, ou menm ki enfim, ou menm ki gen yon pwoblèm nan pye, ou menm ki gen yon pwoblèm nan tèt, leve mache. Leve mache! Leve mache o non de Jezi! Ou menm k ap tande nou, m pa konn nan depi konbyen tan maladi sa nan kò w, m pa konn depi konbyen tan traka sa nan kò w, o non de Jezi leve mache! Leve kanpe! Sa fè lontan pwoblèm tèt sa nan kò w. Leve kanpe, mache, e o non de Jezi, e w ap deklare ou menm ki pa wè se pou w wè. Ou menm pye w yo pa bon, w ap mache rale, se pou mache dwat o non de Jezi. Se kwè nan Bondye, se kwè nan pawòl. Nonm nan rive yon kote, li di, Pyè pa lonje lajan ba li, Pyè pa lonje kòb, Jan pa lonje kòb, men Jan lonje men l, li di, kenbe men m, o non de Jezi, leve, mache. Ha! Jodi a, si se kounye a nèg t ap di yo non, gen Danbala leve mache non. Gen de kote Danbala pa gen plas li la. Dyab pa gen plas li la. Mavèktè pa gen plas li la. Se Bondye, se non Bondye ki pou triyonfe. E nan moman kowona sa a, se lè sa a nou pral wè, nou wè Ki valè Bondye w la? Anpil moun mouri bò kote w men w la pi rèd. Ah! Gen moun ou te konnen yo mouri. Gen moun ou te konnen kowona ale avè yo. Y al lopital yo pa retounen. Men mwen menm avè w nou la pi rèd e nou pi fre. Alelouya nou la pi rèd. Leve men w di m la pi rèd o non de Jezi. Nou la pi rèd e ou la pi rèd. Pa gen dyab ki ka elimine w. Pa gen yon kowona k ka pote w ale. Alelouya. E li di fò nou fè prevansyon. E gen nan nou pa menm fè prevansyon. Gen nan nou pa menm gen mas. Nou rankontre ak moun ki gen kowona. Nou bay lamen ak moun ki gen kowona. Nou touche moun ki gen kowona. Men kowona pa ka pote w ale. Paske sa l fè sa? Lagras Bondye sifi pou nou. Gras Bondye sifi pou nou. Alelouya. Sa fè m konprann yon bagay. Lè Pyè di nonm nan leve kanpe, lè Jan di nonm nan leve kanpe e mache, pawòl la aji, pawòl la fè efè. Alelouya! E sa fè m konprann pawòl ou gen efè ladan l. Lè w di yon moun ki gen kowona geri, o non de Jezi l dwe geri. Yo di a kot legliz, legliz kache, legliz demisyone, òm de Dye ki gen pwisans yo demisyone, e se moman sa pou nèg yo te pwouve pèp la gon Bondye ki geri tout maladi, nan Sòm 103 li di sa, li geri tout maladi. Yo di a moun ap kouri, moun ap rele anmwe, moun ap kache rete lakay yo, ou pa vin legliz ou, jodi a lè anpil kretyen chite. Yo pa vin legliz. Yo di yo pa vin legliz pou yo pa pran kowona. M ap di w yon bagay aswè a, ou menm ki lakay ou, ou menm ki di w pa vin legliz, detwonpe w, se nan legliz la pou w rete. Se la Jezi, se la pou Jezi mete w deyò. Men jodi a, lè w rete lakay ou, w ap gade vye bagay ki p ap itil ou anyen. W ap ret lakay ou, w ap tonbe nan zen, w ap tonbe nan pwoblèm. Jodi a se moman pou legliz reveye. Tan an se tan Bondye, paske nou rive nan yon moman, kowona rive, pwoblèm rive, pa gen moun ki ka di anyen, pa gen medikaman, men an nou di nou gen Bondye. Nou gen Bondye! E m konprann yon bagay, lè Pyè lonje men l bay nonm nan, Pyè pa sèlman lonje men l, men m gen enpresyon lè Pyè lonje men l, Jezi tou kenbe men nèg la. tou, fò gen yon moun ki pou devan pou mennen w. Ah, papa, gen yon moun ki pou mache avè w, gen yon moun ki pou montre w chemen an. Men si Lia te ret lakay yo, si Jan te ret lakay li, èske nonm sa a t ap jwenn gerizon an? Non, li pa t ap geri. Li pa t ap geri. Nonm nan pa t ap geri. Nonm nan pa t ap geri. Oh non, alelouya. E sa va fè m konprann yon bagay. Tout sa Bondye di l ap fè, li fè l e l fè l nèt o non de Jezi. Nou pral priye, nou pa priye pou nou priye, nou pa priye fèt nou konn priye, men nou pral priye pou Bondye mete nou deyò. Menm jan Bondye te fè l pou nonm sa nan Ak chapitre 3, li kapab fè l pou nou tou. E l ka fè l e l ap fè l nèt o non de Jezi de Nazarèt. Alelouya. Amèn. Nou pral kot Bondye. Nou pral nan pye Yawe. Nou pral kote l. Aswè a ou bezwen l. Ou bezwen Bondye. Mon frè, ou bezwen Bondye. Ou menm k ap tande m nan kèlkeswa peyi ou ye, ou bezwen Bondye. Kèlkeswa ran sosyal ou, ou bezwen Bondye. Kèlkeswa otorite ou ye, ou bezwen Bondye. Paske kowona a, li pa gen yon kategori moun l antre la, li pran, li ka pran nenpòt moun. Kowona a ale ak moun li vle, l ale a medsen, l ale avèk avoka, l ale avèk prèt. Pa gen yon moun li ta vle pran pou l pa pran. Men yon sèl moun nou genyen, se Bondye ki ka epanye w de flewo sa a. E aswè a nou pral priye, nou pral priye pou Bondye kache nou, pou Bondye kenbe nou anba gras la, o non de Jezi de Nazarèt. Glwa o Pè, glwa o Fis, glwa o Sentespri de Dye. M pa konnen si w vle kanpe pou fè priyè sa a. Si w vle priyè sa a mache, si w vle mache nan tanp lan degaje w, ou menm ki lakay ou, si w vle mache nan kay la degaje w, ou menm ki nan wout m pa konnen, si w nan machin, degaje w pou fè priyè sa a. Nou pral kote Yawe, nou pral fè Yawe konnen, alelouya, nou antrave ak yon maladi, nou pral fè Yawe konnen, alelouya, nan pwoblèm nou ye a se li k ka mete nou deyò. Nou pral fè Yawe konnen, alelouya, nan traka nou ye a se li k ka mete nou deyò. M pral fè w konnen yon bagay, mon frè, ma sè, alelouya, Bondye pa janm pèdi pisans, Bondye toujou la, alelouya. Nan kalamite yo li la, nan pwoblèm yo li la. Lè w pa wè devan w pa wè dèyè li la. Lè w pa gen manman w pa gen papa men Jezi la. Lè w pa gen marenn ou pa gen parenn men Jezi la. Lè w pa gen zanmi men Jezi la. Sa fè m konprann yon bagay aswè a. Alelouya. Depi m rete m ap priye, maladi ou pa ka vin tiye m. Depi m ap priye, pwoblèm ou pa ka fini avè m. Depi m ap priye, kalamite ou pa ka vini. Sa fè m konprann yon bagay aswè a. Alelouya. Sa fè m konprann yon bagay nan minit sa a. Sa fè m konprann yon bagay maten an. Mwen pa konn nan ki peyi w ap tande m. M pa konn nan ki lè li ye. Men sa fè m konprann pa gen moun ki ret men anlè pou mouri konsa. Pa gen moun ki ret men anlè pou maladi fini avè w. E sa fè m konprann yon bagay. Tout moun ki ret men anlè, se pou pote viktwa. E m deklare w pote viktwa sou kowona. Ou pote viktwa sou tout jan maladi. Ou pran viktwa sou sitiyasyon yo. Ou pran viktwa sou pwoblèm yo. Ou pran viktwa sou kalamite yo. Ou pote viktwa, alelouya, sou moun k ap pale w mal yo, moun k ap atake w yo. Yo atake w tout kote. Y atake pitit ou. Y atake ministè w. Y atake manman w. Y atake papa w. Nou plonje men nou kounye a. Nou di yo kanpe. Nou di yo kanpe. Nou di yo kanpe. Nou di yo kanpe. Nou gen Bondye. Lè Bondye, alelouya, alelouya, di l ap defann nou. Li defann nou devan malè yo. Li defann nou devan kalamite yo. Li defann nou devan maladi. Alelouya. Ke Bondye kanpe pou l defann nou devan kowona. Amèn. Maten, alelouya, m pa konn ki pwoblèm ou genyen.